Bonswa, kòman nou ye? Sa k ap fèt? Se Wilkins Official ki tounen avèk nou pou yon nouvèl videyo. Jodi a m vin pale yon bagay avè nou ki trè enpòtan. Se pou m montre nou nan ki nivo ipokrizi ayisyen rive. Jodi a gen yon bagay ki pase sè Toya, ki te, jodi a l te gen pou l al nan tribinal Aken, pou l al reponn kesyon dwayen tribinal la, oke, li fè sa. Men m ap di nou sa, Ayisyen. Fò nou sispann avèk se lè bagay la pase mal. Fò nou sispann kote. Kan sa pase mal la, ou wè tout moun, tout moun te konn Dala, tout moun te konnen monchè Toya pa t bon moun, tout moun gon bagay y ap di. Pandansetan, li menm ki te al pran timoun nan kote l te ye a, pou l te fè tout moun jodi a vin konèt li a, se li k pa bon. E m ap di sa, byenke m pa nan pozisyon paran Da. Men, paran yo, pou mwen menm, yo gen yon lòt fason yo te ka jere sa. Yo gen yon lòt fason yo te ka jwenn yon antant avèk dam nan. Sa pa t bezwen rive nan leta, pa t bezwen kite moun ap anpile tèt yo, ap ba yo pawòl pou sa rive nan leta. Paske se yon byen l t ap fè. Fòk nou rekonèt sa menm. Paske lè moun nan se yon byen l ap fè pou nou, se pa kan sa pase mal la, kan bagay la vire a pou nou wè se ke tout pwoblèm. Non, fò n panse tou se ke byen l t ap fè pou ou a, jodi a la tout pwoblèm, nou wè tout moun dèyè nou, tout moun ap di nou, Da, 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 men oparavan, se gras a li menm, se gras a Toya k fè moun konn Da. Se gras a Toya k fè w wè tout moun ap pibliye Da jodi a, ap fè 1 milyon vyou, ap fè 500 mil vyou, ap fè tout moun ap poste Da, nègès Da, nou p ap janm bliye w, n ap toujou sonje w, w ap toujou nan kè nou. Tout sa w wè k ap fèt la yo, se gras a Toya. Pa t gen okenn moun ki ta pral pran l andeyò kote l te ye a. Li t ap ekstrèmeman difisil pou yon moun te al pran l kote l te ye a. Se Toya, gras a Toya k fè tout sa yo fèt. Men jodi a, tout chay la tonbe sou do l, se li k antò, se li k pa bon, se pou li tout bagay mal pase. Mezanmi, m ap di nou sa, m pa nan plas paran ti dam nan e m pa jwenn yo, m pa nan pozisyon pou m ta pale avè yo tou. Men, si m te yo menm, bagay la pa t ap fini konsa. M t ap fè bagay la fini yon lòt fason. Li t ap fini pi senp. Paske m panse si l te chwazi pou l envesti nan Da, pou l fè Da vin popilè konsa, pou l fè tout moun konn Da, se paske l te vle yon byen pou li. Si l te vle mal pou li, li pa t ap fè sa, oke. Ayisyen chanje nou, resezi nou, oke.